Teknik lapolis itilize pou l mare majistra Limonad la, se bagay ou pa ta panse. Jan ti pwovèb kreyòl la di, lawouze toujou ap taye banda toutan solèy poko leve. Lapolis tèlman byen depoze lapat sou misye san fè bri, paske li rantre nan yon gwoup gang depi byen lontan e y ap fè popilasyon nan Limonad monte yon maswife pa bouda. Frè e sè byeneme, aksyon an tèlman byen pase, lè yo depoze lapat sou li, misye depale, misye tranble, misye prèske pete kouri, tèlman kou a te byen fèt. M pral eksplike w aksyon sa wi. E si lapolis kontinye konsa, m pa kache di w yo ap arive mete tout bandi anba kòd. Frè e sè byeneme, mwen envite w rale chèz ou chita. Fouco zanmi enfo pa w rantre lakay ou se yon plezi, m pral ba ou tout tripotay sa yo nan bon ti mamit, san retire e san mete. Medam, matmwazèl e mesye, jan ke m te anonse w, lapolis nasyonal nan komin Limonad arive depoze lapat sou majistra Limonad la. Frè e sè byeneme, nou tout konnen, nan yon komin, majistra se premye sitwayen. Menm jan, nan yon peyi, prezidan an se premye sitwayen. Si prezidan an pa trase bon egzanp, si prezidan an, ebyen, pa mache selon lè nòm, kòman popilasyon an pral fè respekte lalwa? Si majistra pa mache selon sa lalwa di pou kenbe komin nan, pou trase dè egzanp, kòman popilasyon an li menm li pral mache? Hum! Se bagay ki tris pou tande yo ap mare majistra yon komin nan gang. E depi w tande se majistra ki nan gang se ke popilasyon an vann nan zobo frè e sè byeneme. Majistra Gesner Dieudonné se pa jounen jodi a lapolis ap chèche misye. Majistra sila a se majistra ki gen tou nan manch. Majistra sa fè pati de yon estrikti gang. Ebyen, yo touye moun nan komin nan jan yo vle. Yo nan asosyasyon malfektè. Yo nan vòlè kabrit peyizan. Yo nan vòlè bèf, yo nan fè tout sa k pa bon nan zòn nan. Kontrèman a Pòtoprens, lè yon majistra nan vye bagay, moun nan zòn nan kapab sipòte l, men peyizan li menm li p ap janm aksepte paske se redi l redi, se dòmi l pa dòmi, se chak 3 4 è di maten l leve pou l al travay. Defwa l ap vann jounen 60 dola, 300 goud ayisyen, l ap vann jounen 125 goud, 150 goud pou l konplete, pou l achte yon ti kabrit 1000, 1500, 1200 dola ayisyen. Èske l kapab aksepte pou yon gwoup gang vini ebyen pran ti kabrit li a al manje? L ap ba w madichon jouk solèy la leve, paske li menm se pa vòlè l al vòlè pou l achte kabrit li a, jan ti pwovèb kreyòl la di, ti kouto ou jwenn nan gran chimen, se nan gran chimen l ap pèdi. Men li menm se sa l fè. Se redi l redi, se swe l swe, se imilyasyon l pran, foumi ap mòde l, flanman ap mòde l, grangou nan vant li, li pran kè. Li konplete l, konplete l, konplete, jiskaske l achte ti kabrit la. Ebyen, ti kabrit sa a, li pral pran swen l pou l fè de, apre de twa pòte, ebyen, pou l rasanble kòb la. Defwa, l pa menm gen lajan non, pou l mache, pou l al achte yon gazèl bèf nan mache. Defwa, se plenn bèf la. Depi nan wont, bèf poko menm fèt, li gentan achte l. Èske moun sa yo ap janm sipòte yon seri de nèg andedan kominote a k ap fè zak malonèt? Non. Ebyen, jan ti pwovèb kreyòl la di, lawouze toujou ap taye banda toutan solèy poko leve. Frè e sè byeneme, mesye yo aranje yo nan zòn nan, monte yon asosyasyon kase ponyèt ti malere ak malerèz. Ebyen, popilasyon an kòmanse alète lapolis. Yo di lapolis, men sa k ap pase nan zòn nan. Majistra a sanble nan gang. Lè nou pote plent, nou pa ka jwenn rezilta. Se kòmsi se nan betiz yo ap pase nou. Ebyen, kòm etan done nou konnen wòl ou se trake vòlè, trake bandi ak asasen mete yo nan depo paske fòk popilasyon an sikile an pè, fòk gen sekirite, se wòl ou sa, pwoteje ak sèvi. Donk, se sèl ou menm nou rete, nou pote w plent pou yo. E si tout fwa ou pa pran responsabilite w, sa nou wè pou ou, Antwàn nan gonmye pa wè l. Moun ki te nan zòn nan te klè ansanm avèk lapolis. Men, nou konnen lapolis li menm, jan nou te kapab di l, li pa janm twò prese. Menm jan lè Bondye ap fè travay li, li pa janm twò prese paske travay Bondye toujou perfect. Lapolis ki pa t vle al monte sou resif, kòmanse mennen ankèt ebyen sou majistra sa. Nan mennen ankèt, mennen ankèt, yo pral aprann ke majistra a genyen plizyè zam lakay li. Majistra fè pati de yon gwoup gang. E frè e sè byeneme, n ap sonje m toujou di l pa bor isit. Majistra a, li menm, komisè gouvènman an, Depi l tande l ap pase on kote, li sipoze rete, gade non, dwat konsa, pou li salye majistra a. Depi w wè nan yon komin, gang ap fè lapli e le bo tan, gang anpeche popilasyon an sikile, gang ap touye moun, gang ap kidnape moun, ou wè pa janm kapab gon desizyon k pran pou mete lòd nan komin nan, ebyen, frè e sè byeneme, bagay la senp. Ni majistra a, ni depite a, se ke yo fè pati de gang nan tou. Ann pran egzanp ki si klè. Komin Pòtoprens se yon komin ki si vas. Nan jou pase yo kiyès ki t ap dirije komin Pòtoprens, se te majistra Youri Chevry. Sèl nan Pòtoprens sa, tèlman gen gwoup gang, s on bagay ekstraòdinè. Prèske nan chak riyèl ou vire, s on ti gwoup gang. Nan chak riyèl ou vire, fò w jwenn on lese pase pou pase san kè sote, pou pase san yo pa fann tèt ou. Tèlman gen gang. E nan moman nou raple nou te gon dosye Fantom 509 ki t ap frape fò. Gade non kidnapin anvan bat je w tande yo pran yon moun. Anvan bat je w tande yo asasine moun. Nou tout ap poze tèt nou kesyon, sa k ap pase nan peyi Dayiti? Prezidan don mo, chèf polis la degaje w. Men frè e sè byeneme, tande byen. Si w se majistra, ou pa gen kontwòl komin ou, poukisa w nan pòs sa? Si w se majistra ou pa ka mete lòd nan komin ou an, poukisa w chèf? E se sa m toujou ap di nou, yon prezidan li pa la pou l ap mache mete sekirite nan chak komin, se pou sa gen majistra. Pa bò isit m pa janm tande yo ap fè manifestasyon kont yon majistra. M pa janm tande yo ap fè manifestasyon kont yon depite, kont yon senatè ki refize pran responsabilite l. Ò, chak moun gen tach pa yo. Ou pa ka majistra nan yon komin pou gang ap mache sou moun. Ou pa ka majistra nan yon komin pou y ap plede fè kidnapin nan komin sa. Si ke pa ka gen operasyon ki fèt pou trake bandi sa yo, se ke ou nan gang nan tou. Ebyen, kidnapin ap fèt, moun ap mouri, Pòtoprens ap boule, vip pip, oh oh, yo pran Renald Courtois. Imedyatman yo pran Renald Courtois sou telefòn li, yo pral jwenn yon dal mesaj, konvèsasyon li menm ansanm avèk majistra Pòtoprens lan. Raple nou dosye sa. Donk, alepòk Fantom 509 t ap fè it nan la repiblik, depi w tande yo di w Fantom 509 deyò, tout moun kouri kite lari a bay li blanch. Ebyen, Yo pral wè kòman misye li menm l ap finanse Fantom 509. E finanse l ap finanse Fantom 509, se pa lajan l ap pran l ap finanse l non. Kanmenm se yon patwon k ap ba li lajan an pou l destabilize peyi a. E ou pral wè kòman nèg yo aranje yo pou yo fè kidnapin nan peyi a tou. Majistra yon komin ou ye. Gang a goch, gang a dwat, gang devan, gang dèyè, woy mesye le prezidan lensekirite. Tandiske yo menm ki se responsab komin nan, yo nan gang. Yo ki se responsab komin nan, se yo menm k ap fè dezòd. E pou vle pou prezidan li menm li vin met sekirite. Kou prezidan vini, ebyen, li mande lapolis, mande premye minis pou l degaje l, mete lòd nan zòn sa, ebyen se yo menm, se menm yo menm nan ankò ki pral tann pyèj pou lapolis. Apre sa, pou yo di w, ebyen prezidan an te voye lapolis a la bouchri. Èske w konprann mannigèt nèg yo? Ebyen frè e sè byeneme, lapolis ki fè plizyè tan ap mennen ankèt sou majistra a jiskaske li arive enfiltre l. Kòm ou konnen, nan peyi Dayiti nou souvan itilize ti pwovèb kreyòl sa a, n ap kache w moso manje, men nou p ap kache w moso pawòl. Lè w ap fè bagay ki mal, nan pwen lè pawòl ou mache konsa. O o. Lapolis debake nan zòn bò kote kay majistra a ye. Majistra sa a ki gen sèlman 53 lane, ki rele Gesner Dieudonné, lè l pa panse lapolis arive mete l anba kòd. E lè yo fin mare misye mete kouche atè, lè sa lapolis pral rale manda yo te mete dèyè l depi yon bon bout tan pou destriksyon, devastasyon, asosyasyon malfektè. Dezyèm moun lapolis pral mare, li rele Kidner Dieudonné ki genyen sèlman 26 lane. E twazyèm moun nan operasyon sila a, lapolis pral rive mete anba kòd, se Wisler Jean ki genyen sèlman 24 lane. Lapolis te tèlman byen prepare pou nèg yo, ebyen, lapolis te tou mache ansanm avèk jij de pè an koulis paske yo konnen yo t ap jwenn anpil bagay kay misye, donk fòk yo te mache ansanm avèk jij de pè pou te fè konsta. Aprè yo fin mare 3 nèg yo rèd rèd rèd, mete kouche atè, lapolis pral fouye lamezon kounya. Frè e sè byeneme, lapolis tonbe sou 3 zam, 2 fizi kalib 12, yon revolvè kalib 38, lapolis jwenn 84 katouch kalib 12, 2 katouch 45 milimèt, 28 katouch 40 milimèt, 14 katouch 9 milimèt, 8 katouch 38. Li pa gen otorizasyon pou l vann zam. Talè. Nan lagè Ikrèn nan misye ta prale? Non je comprends pas. Lapolis pral jwenn yon sòm lajan lakay li ki estime a 200 mil gourd. Bagay yo pa fini la. Yo jwenn 2 machin. Yon Nissan Pathfinder koulè gri, plak machin sa a ki se BB 002 81, yon Mazda koulè blanch, plak la ki se DD tire 65 677. Ebyen frè e sè byeneme, enfòmasyon lapolis genyen de bòn sous. Dieudonné Gesné se manm gang ki rele Spoliateur, yon gwoup malfektè loudman ame k ap teyorize popilasyon an maten midi swa. Ebyen, endividi sa yo ki enplike nan divès ka malonèt, tankou asasina nan komin Limonad, gen moun ki blese pa bal, e non sèlman sa tou, lapolis pwomèt l ap pouswiv rechèch li yo pou l mare tout manm gang sila. Pami yo, genyen Philone Tanis alyas Judelin, e dènyeman an gen youn yo te deja pran ki se Marcelin Luc Benson alyas Ben. Donk frè e sè byeneme, rive lapolis rive, li depoze lapat sou majistra a, misye kòmanse depale. Frè e sè, ann tande deklarasyon l, n ap vin avèk plis kòmantè pou ou talè konsa. Se dokiman, lajan, bal twouve lakay majistra Limonad la. Depoze zam sa yo pou mwen. Tande byen. Majistra, Talè, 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 talè patwon, kite majistra pale. Tande, nou pa bezwen. Fè silans. Tande, m te gen 9 milimèt la vre. Kounye a la, se pandan menm m genyen e kèk moun ki t ap asire sekirite a. Kisa w te fè, kisa w te genyen? M te gen 9 milimèt la vrèman. M di w sa. Donk sa vle di kounye a 9 milimèt la, li pèdi. Ou konprann sa m di w la? M pa gen pou m ban nou manti nan anyen. Wè la, wè la, m pa gen pou m ban nou manti nan anyen. Majistra, kòm se yon majistra kominal ou ye, nou swete ke de bòn kolaborasyon pou ke pwosesis la ale trè byen, donk pou ke lajistis triyonfe nan kesyon an. Donk nou menm, kòm jij depè, kòm lapolis, nou gon travay pou nou pèkizisyone, ou kòmanse kolabore, nou jwenn kantite minisyon, nou jwenn zam de longue portée, revòlvè, donk gen enfòmasyon. Pandan n ap pale avè w la, gen moun nan kominote a k ap rele nou, ki di gen zam la ankò. Non, ou mèt fè. Donk se ke kolabore avèk nou pou ke nou evite tout sitiyasyon evantyèl, paske nou se fòs, donk nou kapab itilize mwayen du bord pou ke tout bagay byen mache. Majistra pa m. Ok. Ayayay gen Bondye La popo M renmen lè w fè kou sa yo Oh yes Frè e sè byeneme m renmen lè lapolis fè bèl kout filè sa yo Men gon bagay pou nou konprann depi w tande lapolis di w konsa hein yo ap itilize les moyens du bord Ah oh Depi w tande ti franse sa frè e sè byeneme eyy yo pral peze grenn misye hahaha grenn misye pèdi deja nan listwa depi w tande lapolis di w konsa yo ap itilize les moyens du bord ah sa vle di nenpòt sa yo jwenn pou yo fè w pale pou bay rès zam yo y ap fè w li. Depi w tande franse sa, depi w ta kite lapolis depoze lapat sou non dosye louch, epi epi l di w konsa, ou kòmanse kopere, fin kopere. Sinon, n ap itilize les moyens du bord. Yo gen pou yo kenbe w. Yo fè boul grenn ou klere, menm jan avèk miwa dèzanj. Donk, la a nou wè majistra a pa ka pale dwat. Majistra, wi m te gen yon zam, wi m te gen yon zam. Wi se pa zam mwen, non se pa zam mwen. Majistra ap depale, men qu'est-ce qui se passe? Majistra Limonad la pran nan zeziret.